Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se pa jou a, Deblozay Lakay ki antre lakay ou pou l pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nou konn sa l ye deja. Se chak jou deblozay ap pase anndan peyi sa. Ou menm ki pat ko abòne, pwofite fè l. Pataje videyo a. Epi, nou konn sa l ye deja. Nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl. O nivo Kwadèboukè genyen 2 prezime bandi ki arive stope e ki malerezman blese e ki se yon sèten kòlèg ki li menm ke tout moun konnen li enplike nan plizyè zak e li te akonpaye de Ronald ensi koni e ki misye ki sanse bwa dwat oubyen adjwen misye. Se swit a entèvansyon lapolis te fè e ki avèk mesye sa yo e kote ke yo tire an direksyon lapolis e lapolis li menm li riposte e malerezman 2 pou pi piti arive blese mòtèlman. Mòtèlman. Donk pami yo kòlèg dayè ki fè anpil pale sou rezo sosyo yo. E men nou aprann ke nou rekipere zam ki te lan men l lan, men n pa rekipere kadav lan. Kòman sa fè rive? Jisteman, li te genyen yon lam non pòte, paske ou konn ke lè l ap egzibe li yo devan kamera, yo toujou gen de zam pou egzibisyon e pou kreye pè e kay popilasyon an, wi, e misye, nou arive rekipere zam sa, men ou konnen ke se pa yon kò a kò ke l te ye, se yon chan de tir a yon distans, e misye arive, e de tout fason, li pa t pou kont li, e yo al akò a. Men nou mezi pou nou konfime ke misye li malerezman blese mòtèlman. Bra dwa li a, èske lapolis rive stope l tou oubyen li chape poul li? E se 2, se li menm avèk Ronald Insikoni ki blese mòtèlman. E lapolis kontinye ap mennen operasyon yo nan Kwadèboukè. Men sèvis près relasyon piblik PNH lan pale nou tou de atak ki te genyen an reprezay kont komisarya Pòtay Leyogàn e kote plizyè bandi nan echanj kout zam aprè lapolis te fin sezi yon machin ki selon enstitisyon an te konn pote ranson pou gang Ti Lapli. Egzakteman, m kwè ke se yon veyikil Suzuki ki de koulè griz, si m pa twonpe m, men wi jisteman m kwè sa fèt, men kòm nan tretman de enfòmasyon ke n ap fè, nou te kòm entèvansyon an te plis baze sou kesyon kòlèg la avèk sitiyasyon Dèlma 31 an ki fè ke n pa t gentan arive trete l, men se sèten dè ke li o nivo paj Alo Lapolis lan ou soti de kowòdinasyon près PNH lan, se deja verifye. Ok. Machin sa se yon Suzuki, plak LL 00 469. Yo sezi li nan stad Sylvio Cator. Eben, mèsi anpil, Garry Desrosiers. Mèsi Guerrier, e ankò bòn jounen. E n ap di ke lapolis toujou ap rechèche Pierre Guinther pou enplikasyon prezime nan anlèvman e swivi de sekestrasyon, e n ap ankò mande a popilasyon an pou l kontinye pote kolaborasyon l avèk lapolis. E nou konnen ke travay lan li pa fasil, li gen anpil difikilte, men de tout fason, men la volonte est là, e o nivo direksyon jeneral la, o nivo de kòmandan an chèf lan, e li toujou ap fè de reyinyon avèk responsab yo, ke se swa o nivo direksyon depatmantal yo, ke se swa o nivo komisarya yo, e pou ke li kapab mande mesye yo pou ke yo fè plis, paske popilasyon ap atann plis de nou, e nou konnen malgre gen de sitiyasyon ki kapab pa reponn o nivo materyèl, men la volonte, la detèminasyon an la, e nou ankò yon fwa mande popilasyon an kontinye pote kolaborasyon avèk lapolis. Ok, bon, misye te anonse ke l ta pral pote tèt li ale nan DCPJ, donk sa pa fèt. Ou pa verifye nan DCPJ pou w ta wè anvan, Garry Desrosiers? E amwens ke sa ta fèt il y a de cela quelques minutes, paske m nan kominikasyon avèk responsab yo, e si l ta fèt tou, m t ap okouran tou. Misye ap vini, se ami de lapolis li ye, petèt mwen pran ti pasyans. Mèsi anpil, Garry Desrosiers. Voilà.